Guys, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm nan non Jezi Kris de Nazarèt. Mwen konnen w ap tann pati feyton Baiser de Juda a. Men jodi a nou vini pou nou fè yon ti pale w de Jezi Kris de Nazarèt. Paske nou swiv anpil kòmantè, pifò kòmantè yo, moun yo renmen pale de Jezi Kris de Nazarèt. Sa fè nou santi genyen moun ki se kretyen, genyen moun ki se fanatik Jezi, genyen moun ki se moun k ap swiv Jezi. Ebyen, guys, jodi a nou vin fè yon ti pale avèk ou de Jezi Kris de Nazarèt. Pa ale kite videyo sa, paske si w ale, konnen ou inyore pawòl Bondye vivan an. Ebyen, nan lè sa a, guys, mwen vin pale nou de Jezi. Gen plizyè tip de Jezi. Ka gen moun ki rele Jezi, yo prezante yon Jezi blan, yo ba nou, yo prezante plizyè Jezi. Men Jezi m ap pale w la, se Jezi Kris de Nazarèt, ki te vini, ki te vin mouri pou nou, e ki mouri apre 3 jou li resisite, ki moute nan syèl, e ki voye Sentespri li kòm yon gid pou gide nou, nou menm sou latè. Ebyen guys, pandan w ap gade feyton an, ou se levanjil, gen anpil leson nan feyton an, men ou menm ki se levanjil, fèt atansyon pa rapò jès ki pafwa ki genyen nan feyton an. Sitou jèn kretyen gason yo. Ebyen, an nou fè atansyon. Toujou bliye, pa janm bliye, eskize, pa janm bliye ke Jezi Kris li egziste, Jezi Kris renmen w nan nenpòt sitiyasyon. Pa janm bliye ki tit ou pote, ou pote non Letènèl dèzame. Ebyen, kisa m ap di w? Paske nan Jeremi, nan Ezayi 43 vèsè premye, li di, non mwen, non ou genyen an, se mwen menm menm Senyè a ki ba ou l. Ebyen, moun ou wè w ye a, moun ou wè ou ye jodi a, se Bondye menm ki fè ou moun sa a. Se Bondye ki mete w nan plas ou wè w ye a. E sa fè nenpòt sa w ap fè, nenpòt sa w ap di, pa janm bliye ke Jezi Kris nan lavi w. Ou menm ki poko asepte Jezi deja, ou menm k ap di m gentan, ou menm k ap di e pa dat y ap di Jezi ap vini, Jezi pa janm vini. Ebyen, ban m di w yon bagay. Depi ou mouri, Jezi vini pou ou. Apre lanmò, pa gen repantans. E sa fè, byeneme, pa janm di, bon, Jezi di l ap vini, grann mwen te konn di sa, granpapa m te konn di sa, Jezi pa janm vini. Non, se ou menm ki wè Jezi pran anpil tan. Men pou Jezi li menm, li pa pran anpil tan. Paske Jezi gen konpasyon pou nou. Jezi gen sansiblite pou nou. N ap viv sou tan lagras. Se te sou tan lalwa, li pa t ap menm jan jodi a. Paske sou tan lalwa, lè w fè yon peche, ou mouri imedyatman. Men jounen jodi a, lè w fè yon peche, ou jwenn konsekans lan. Se vre, men yo, Jezi padone w e li ba w dwa pou w posede Sentespri nan lavi w ankò. Ou menm ki te legliz deja, ki te batize, m konnen gen nan nou k ap gade feyton, feyton Baiser de Juda a menm, ki batize deja, ki te legliz deja. Men yo ale, yo kite legliz. Swadizan dèfwa yo di yo kite legliz pou pastè, pou dyak, pou predikatè, pou yon manm, pou yon fidèl ki legliz la, pou yon aksyon ki te fèt. Non, ou pa t ap sèvi Bondye pou moun. Ou t ap sèvi Bondye pou fè l plezi, ou t ap sèvi Bondye paske ou gen yon nanm a sove, ou gen yon syèl a ganye, yon lanfè a epanye. Ebyen, nan lè sa a, guys, gade, pa janm bliye ke Jezi Kris de Nazarèt li renmen nou. Pa janm bliye ke Bondye se sovè a, se li vrè Dye a. Paske pandan n ap gad feyton an, se vre n ap pran plezi nou, men toujou sonje ke Bondye renmen nou. Pa janm bliye sa, guys. Paske otè a chante, li di, Kris fè m travay, tanpri pa repouse m, siman gen yon travay mwen kapab fè. Wè nou menm chak ki la, nou chak Bondye mete sou tè sa, li pa mete nou pou granmesi, li pa mete nou initil. Nou chak nou gen yon travay nou kapab fè, men nou bezwen mande Bondye favè, nou bezwen mande l gras pou li fè nou favè, pou nou kapab fè travay ke li vle nou fè a. Guys, tanpri. E sa m ap di w la, se pa pou mwen l ap bon, men se pou nanm ou. Paske nan dènye jou a, gon gwo tou k ap plen dife, sa yo rele lanfè a. K ap gen tout kalite bèt, daprè jan Bib la dekri l. Kote y ap jete w lè konpasyon Bondye fini. Epi, w ap boule pou tout lavi w nèt ale. Ou p ap janm mouri. Si w t ap mouri, ou ta di, a, m ap mouri, men ou p ap janm mouri. Ebyen, nou pa vle fè videyo a twò long, guys. M ap mande w abòne, pataje, like, abòne. M mande w sa, silvouplè, guys, abòne pou travay ke n ap fè a, si w renmen travay la. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Bondye renmen w, Bondye fè w gras, Bondye beni w.